Zanmi mwen, non pa m se Daniel Romain. Mwen pral montre nou kòman pou fill fòm kat travay ki se fòm I-765. Fòm I-765 la se li menm ki se Authorization, Employment Authorization Form. Ok? Se sa yo rele Application for Employment Authorization Form nan, ki se kat travay ou pral fill pou ou kapab travay. Fòm sa a, li kòmanse, pou fill fòm sa a, gen de fason ou fill li. Ou konprann? Si ou bezwen sa yo rele yon waiver, ou nan vle di pou pa peye pou fòm nan, men fò ou gen sa yo rele yon food stamp, ou konprann, ki di ke ou pa gen mwayen pou peye sou li, ke w ap aplike pou li, kounye a la, w ap mete kopi food stamp la ladann avèk foto kat la. Men si ou gen kòb 410 dola la, ou konprann, pou fill fòm sa a la, e w ap just ranpli li online. Ok? So, ann kòmanse. Premye fòm nan, nou wè l kòmanse, ki rezon k fè w aplike fòm nan? Nou wè l gen de pati ladann ki di konsa, ou konprann, Initial Permission for Application. Sa se pou moun ki ap premye fill. Si w ap premye fill, ou klike ti pati sa, ok? Men si se ranplase w ap ranplase l, oubyen kat ou pèdi, oubyen li pèdi, li damage, damage sa vle di li kraze, oubyen kòman m vle di w la, for some reason, oubyen lost, ou pèdi li, kounye a w ap klike dezyèm pati a. Men premye pati a, sa se moun ki poko gen kat ditou. Ok? Kounye a la, lè w rive nan dezyèm pati a, se li menm ki gen pati sa a, se li menm ki gen enfòmasyon, li make information about you. Sa vle di se enfòmasyon apwopo de ou menm. Ok? Family name nan, se rele last name nan, ou konprann? W ap mete last name ou. Ou konprann? Etan done last name se Romain, w ap mete Romain la. Ok? Epi dezyèm nan se given name. Given name nan siyifi ki prenon ou, ki non paran ou te ba ou lè w te fèk fèt. Enben, se Daniel, mwen mete Daniel. Ok? Ok, dezyèm pati a, ou konprann, si w itilize lòt non, pa egzanp, moun ki marye, ou ka mete non moun nan la nan dezyèm pati sa la. Men, nou wè, depi w fin mete non avèk prenon, ou ale nan dezyèm pati, dezyèm paj la. Dezyèm paj la, li genyen adrès ou. Dezyèm paj la, ou mete adrès ou, ou konprann, epi sa k make in care of la, ou gen dwa mete non w ladann ankò pou li. Ou gen dwa mete Daniel Romain. Ou konprann, ou mete non pa w, ou konprann. Epi, street address la la, ok, ok, epi mwen menm, ok, men adrès mwen, ok, ann di si m rete New York, ou konprann, 195 New York, 195 New York Street, epi m ap mete 195 New York Street, lè m rive nan city a, epi, ou konprann, m ap mete nan ki city, ou konprann, si se Spring Valley, si se Nyack, m mete Nyack, ou konprann, apre sa nan state la, m ap klike la, m mete New York, ok, kounye a la, physical address la, ou konprann, sa se li menm, se prèske menm enfòmasyon m te mete pou adrès la. Nan physical, si se menm adrès la, m ap just make la, m klike adrès la se menm nan. Ok, depi m fin klike adrès la e menm nan, m sote paj sa yo, m ale nan lòt. Ok, lè m ale nan lòt la, epi m ap make sa yo rele alien number. Alien number a, se tout moun ki fèk vin nan peyi a, ki pa fèt, ki pa ne ameriken, ki pa fèt sou sòl ameriken an, yo gen sa yo rele yon alien number. Alien nan vle di se yon number, se yon chif, yon nimewo ke yo ba yo, ou konprann sa m vle di w la, ki di ke ou se yon alien. Sa vle di ou pa fèt sou tè a, ou konprann, se yon lòt kote ou soti. Ok? So, epi n ap gade USCIS Online. Sa ou pa bezwen mete anyen. Nan gender a, male, female, w ap mete si se non male oubyen si se non female. Epi, si w single, sa vle di si w poko janm marye, selibatè. Si w marye deja, ou klike sa. Si w divòse, ou klike sa. Si mari w mouri oubyen madanm ou mouri, ou klike sa. Ok? Ou konprann? Èske yo mande w, èske dezyèm fwa, èske have you previously filed form I-765? Si w te fill fòm sa deja, epi w ap klike yes. Si w poko janm fill li, w ap make no. Ok? Epi, yo mande w nan fòm nan, èske Social Security ou janm gen sosyal? Si w konn gen sosyal deja, ou di wi. Ou konprann, si w poko janm gen sosyal, ou di non. Ou konprann, lè w fin di non, ok, epi w ap desann la, ou konprann, kounye a la w ap di konsa, èske provide your Social Security number? Si w gen sosyal, ou di wi la. Men si w pa gen sosyal, ou konprann, èske kounye a yo mande w, èske ou vle sosyal voye, ou konprann, èske ou vle Social Security Administration voye yon kat ba ou? Ou konprann, nan sa a la, li mande w sou bagay la, w ap di yes. Ou bezwen yon kat. Kounye a la, si w di ou bezwen yon kat, kounye a fò w bay consent ou. Consent la vle di fò w dakò. pou sosyal ale nan case ou a pou l al gade, ou konprann, sa vle di ou te otorize l antre sou dosye w la. Epi ou make yes la. Ok, ou bay consent ou. Kounye a, kon w fin bay consent ou, w ap bay non papa w, ok? E premye a, sa se non de fanmi lan, dezyèm e non papa w. Kon w fin bay li, w ap voye non manman w. Ok, lè w fin bay non manman w, epi ou desann la, n ap pral sou twazyèm paj la, ok? Sa se enfòmasyon apwopo de w ap bay ki dat, ki kote w fèt, ok, nan ki vil, pwovens, epi nan ki peyi w fèt. Ou konprann? Sa se nan li la. Ou konprann? Pa egzanp, mwen, m di m fèt Pòtoprens, m fèt dezyèm nan state pwovens, m fèt Pòtoprens, make Pòtoprens ankò, epi ki country, country of birth, sa vle di nan ki peyi w fèt. Epi m ap make la Ayiti. Ok, date of birth, ki dat ou fèt, make ki dat mwen fèt. Apre sa, si w gen I-94, m di w w ap bezwen I-94 pou fil kat travay la, epi w ap make I-94 number a. Ok, epi m ap mete nimewo paspò la, travel document ou la ki se paspò ankò, epi, e mande w ki peyi ki te ba w paspò a, kounye a la, ou pral mete si se Ayiti, w ap mete se Ayiti ki te ban mwen. Ok, la lè w fini la, epi w ap make ki dat paspò a ap ekspire. Mwen aprann, epi w ap make ki dat ou te antre nan peyi a. Kounye a nan ta a, kounye a w ap make ki dat ou te antre nan peyi a. Kounye a w make ki kote w te pase, place of your last arrival. W aprann United States. Si w te pase nan fwontyè Meksik la, epi w ap make Meksik. W aprann si w te pase pa Tijuana, w ap met Meksik, Tijuana. W aprann a ki immigration status, èske se vizitè, student, oubyen a ki stati ou te antre nan peyi a. W aprann an di w la, epi si se nan stati parèy, si se parole, m ap make parole. W aprann si m pase nan fwontyè Meksik la, make parole. W aprann, kounye a yo mande w nan ki immigration status ou. Kounye a ou gen dwa make la, w ap make parole la tou. Ok? W aprann kounye a la, lè w fin make l, w aprann epi kounye a la, epi w ape monte anwo. W ape monte anwo la, ok, lè w fin monte anwo la, yo mande w aplikasyon for ki kategori. Pifò moun ki antre nan kategori parole, yo antre nan kategori C, w ape antre kategori C epi 11. W aprann C 11, w ap mete C, epi w make 1 nan sa, epi w make 1 nan lòt la tou. W ap make C 11. Make C nan sa, epi w make 1 la, epi w make 1 la. Ok, se sa. Kounye a, lè w fin make li, epi nan dezyèm nan, ok, dezyèm nan ki make system eligibility category a, wè, pa anba sa, ou pa ekri anyen ankò anba l. Ok, w ale sou lòt paj la. Ok, lè w fin make pou lòt paj la, epi w ap make I can read. Ok, ou klike la, ou di m ka li, m konn li. Ok, lè w fin klike la, si w pa itilize entèpretè, ou pa okipe bagay sa. Paske se ou ki fè aplikasyon. Kounye a, kon w fini la, epi ou make ki telefòn ou, ou make telefòn ou di 845 tèl babay, ou bay nimewo telefòn ou, ok, si ou make, si ou gon lòt telefòn, ou bay nimewo telefòn ou, epi ou make, ok, ou make no number, epi ou bay email ou. Lè w fin bay email ou, kounye a la, yo di w seleksyone box sa, si se Salvadoryen oubyen Guatemala. Nou pa Guatemala, kounye a kon w fini la, epi w al nan pati sa, epi yo make applicant signature. Applicant signature, kounye a la, epi w ale la, nan applicant signature la, epi ou siyen la alèz, epi ou make ki dat. Ou konprann? Ou siyen la, san pwoblèm, epi ou make ki dat. Enben, se konsa ou fil kat travay. Men sa k gen nan kat travay la. Wè pati sa anba yo la, pa manyen yo. Sa se pou entèpretè yo ye. A vle di, si yon moun te ede w pou avoka. Men a vle di la, kat travay ou sanse fini. Zanmi m, se konsa m di w ou kapab fil kat travay. Non pa m se Daniel Romain, se mwen k ap eseye montre w kòman w ka fil ti kat travay ou san pwoblèm. Ok? Ou konprann? Mwen renmen nou anpil, epi ke Bondye beni nou. Ou konprann? An abondans. Ok? E n ap swete, n ap priye Bondye pou ou, pou fè tout bagay ou byen mache. Yes. Nan non Letènèl, n ap deplase nan Jezi.